Fanmi m yo, kouman nou ye? Jodi a la, makomè Bea pase chache nou ankò la, nou pral fè yon lòt resèt zuzu ankò jodi a. Nou pral fè yon tenmbal de pwason. La w ap gade m gen 3 pwason diferan. Mwen gen mahi mahi, mwen gen somon, epi mwen genyen flanders. La ou wè m gen 2 ze ke n ap kase, ok. N ap ajoute, lè nou fin kase ze nou, konprann, byen antandi, se ayisyen nou ye, w ap retire ti jèm nan, ou konprann. Lè nou fini, nou prale ajoute 2 pense de sèl, ou konprann, nan ze a, vwala, ok. Epi un petit peu de heavy cream. Ok, n ape byen melanje li. Sa nou pral fè lè nou fin melanje, nou pral fè yon sòt de pen avèk li, ou konprann, sa yo rele tenmbal de pwason. N ap pase premye pwason an lan moul la. Ok, lan moulèt la. N ap pase a pwason blan an anvan. Ok, n ape kraze un petit peu, men ou pa pral fè l tounen pat twòp. Ok, se sa k fè m kite machin nan ap pase la pou ka wè konbyen, kijan m fè l. Kèlke segonn sèlman. W ap fè sa pou chak pwason. W ap fè sa pou pwason blan yo anvan, epi a la dernière minute, w ap fè pwason an ki woz la, somon an. Bon, la mwen pran mahi mahi a, mwen depoze yon ti chalòt ladan li, ok. Men sa se a volonte, ok. Ou pa t oblije mete chalòt. Epi mwen mete melanj de krèm e ze a, ok. N ap melanje yo ansanm, ou p ap met twòp pou l pa vin dlo twòp, ok. W ap fè yon sòt de ti pat ansanm avèk li, kòmsa. Vwala! Byen melanje sa, ou konprann. Lè w fini, w ap rale moul ou, epi w ap fè premye etaj pwason an. Vwala. W ap depoze tout sa lan moul lan. Jantiman. Ok? Vwala! Ayayay! Jodi a, n ap kontinye avèk ribrik manje Zabèlbòk renmen yo. Lòt jou, m te ba nou omar thermidor la. Jodi a, se tenmbal de pwason nonm nan te renmen an. Jodi a, se li n ap fè la. Ayayay! Kounye a la, nou fin mete li. Kounye a, m te gen yon ti shrimp lan frijidè a. Sa, se ankò a volonte. Mwen jis depoze li, m fè yon etaj de shrimp. Ok? Sa, se a volonte. Vwala. Lè m fin atò, m pral fè menm bagay la avèk somon an. Ok? W ap melanje somon an avèk likid ou an ankò, byen antandi, jan m te di talè a, ou p ap mete twòp likid. Vwala. W ap byen melanje yo. Ok? Tou depan de kantite de pwason ke w genyen an. Alò, ou va byen melanje l. Epi m ap fè dezyèm etaj de pwason an. Ayayayayayay! Vwala! Men pandan m ap fè tout mouvman sa yo, m gentan genyen lan fou an yon dlo ki cho ki chita lan yon resipyan, paske se o ben mari ke nou pral kuit pwason an. Ok, la a w ap gade mwen mete dènye rès lèt ki te rete a, mwen melanje li ak pwason an, ok, m ajoute ti rès echalòt la, ok. Epi la, m ap mete twazyèm etaj pwason an. Byen antandi, mwen menm, mwen sèvi avèk jan de pwason sa a. Ou menm, ou gen dwa sèvi ak pwason k lan gou. Epi tou, m mete echalòt mwen menm, ou menm, ou gen dwa mete sa w vle. Ou konprann? Ou kapab enpwovize nan kwizin nan. Vwala. Ok? Kounye a la, nou pral pase a la kwison, men resipyan m te di nou an, ou gade dlo a te gentan anndan li. Fou m chofe a 380 degre, mwen pral kite l la an pou 50 e 1 è de tan. Alò, tout fou pa menm, ou va veye pa w la, men chedèv la, men manman pen ba a. La ou vini, li vin ba w yon sòt de pen, w ap demoule li, sa vle di w ap chavire moul lan, lan resipyan sa a, ou konprann, epi m te sèvi li, byen antandi, avèk yon ti diri a pwa frans, epi yon vè de ven, ou konprann, se konsa. Antouka, fanmi m yo, mèsi anpil dèske n te la ak mwen jodi a. M swete nou va wè nan yon lòt fwa ankò. Pa bliye, abòne. Ou pa ka tann mwen vin filme, ou gentan kouri plonje, cheri. Eyy. Sa yè moun yo ap mande kote w lan videyo a paske ou pa ka tann mwen. Pataje. Like. Epi kòmante. Mèsi anpil. Bye bye! Tout moun. Gade bouch towo a. Li bon. All right. Bon bagay. Okidok. Manje sa, ou pa ka al travay. Yeah. Ou pa dòmi, ou repoze. Ou la nan son. Yeah. Misye se homard thermidor, timbale de poisson, quiche lorraine. Ah, e manje moun asou li. Men fè pa bliye tou. Si w pa travay lè. Lè ou fin manje manje sa yo cheri, ou gon danbala kò likid k antre sou ou, ki mande fè syès. Ou dòmi. Lè vant ou fin plen, ou grangou. Sa w pral pran? Ah, li pa vle travay. Li pa vle travay. Ah, misye refize travay. Li refize travay. Li refize. Oh my goodness. Misye gon danbala kò likid k antre sou li. Next time se kich Lorèn nan pou nou fè. Pou nou rantre nan dosye Zabèlbòk la nèt la. Lè danbala pa byen fèt pou nou. Bon, lòt bout tenbal ankò? Wi. Ay, ay. Ok. Ok, gason mwen. Bon, bon, lòt tenbal, cheri. Wi. Ah bon?